Zanmi m yo kòman nou ye? Moun THV Tube yo jodi a nou pote yon lòt videyo pou ou. M ap di w mèsi avèk ou menm ki toujou gade videyo yo, mèsi avèk ou menm ki pral gade videyo sa. E videyo sa m ta swete tout moun gade l paske videyo sa l ap enpòtan pou ou. Ebyen kisa ke li ye, kisa nou pote pou ou? Ebyen jodi a nou vin pale w de yon ji ki ekstrèmeman bon pou ou menm ki genyen ki fè sik, ou menm ki dyabetik, ou menm ki fè kè, ou menm ki gen pwoblèm kè dizon, ou menm ki genyen konstipasyon, ou menm ki gen yon ekip bagay kòmsi andedan w ou pa ka dijere yo, ebyen ji sa se pou ou menm ke nou pote l. Gen anpil moun lè yo fin manje, manje a pa janm ka desann, manje a rete nan estoma yo, manje a ap fè yo fè rapò. Sitou moun lè yo manje fig, fig fè yo fè rapò. Moun lè yo manje joumou, joumou fè yo fè rapò. Ebyen videyo sa se pou ou ke nou pote l. Se pa yon videyo ki mal ke li ye paske li se yon tretman nou konnen THV Tube li menm li toujou pote solisyon pou ou. Se yon tretman ke nou pote pou ou pou redwi pwoblèm sa yo, pou w dijere byen, pou kè w bat nòmal, pou pwoblèm sik ou an pou li nòmal, pou pwoblèm kolestewòl ou a pou w ka kontwole l byen. Ki ji ke li ye? Kisa w ap bezwen kòm engredyan pou ji sa? Ebyen, engredyan ke w ap bezwen, w ap bezwen kawòt. Ou menm ki gen yon kantite moun lakay ou, ou p ap pran 2 grenn kawòt pou fè ji sa. Ou ka pran 10 grenn kawòt pou fè ji sa. Ou menm ankò ki gen yon kantite moun lakay ou, Kisa w ap bezwen ankò? Ou p ap bezwen yon grenn pòm. Si se ou menm ou sèl oubyen ou menm nou 2, ou ka pran yon grenn pòm. Men si nou plizyè, ou ka pran 2 oubyen 3 grenn pòm, paske pa bliye si tout fwa nou anpil, fòk ji an li menm fòk li vrèman bon, fòk li fò pou nou tout ka bwè l pou l ka fè sa ke mwen di w l ap fè a. W ap bezwen yon ponyen seleri. Lè m di w ponyen seleri a, si ou pa anpil, ou pa bezwen pran yon gwo ponyen seleri. Si ou pa anpil, ou ka pran yon pye oubyen 2 ou 3 pye. Men si w anpil ou ka pran 4 pye pou mete ladan l. Kisa w ap bezwen ankò? W ap bezwen bètrav. Bètrav, nou konnen bètrav ki vrèman vrèman bon pou jan de bagay sa yo ke mwen te di la. Bètrav la, nòmalman doktè konn voye w bwè ji bètrav a kawòt pou anndan w, pou yon seri de maladi ke w fè. Li vrèman vrèman bon pou ou menm. W ap bezwen bètrav la, w ap bezwen kawòt la, w ap bezwen pòm nan, w ap bezwen seleri a. Ji sa, ou menm ki gen pwoblèm apeti li bon pou ou. Ou menm ki gen pwoblèm ensomni li bon pou ou. Ou menm ki pa ka dòmi, gen anpil moun strès fè yo pa ka dòmi, ebyen ji sa li vrèman vrèman bon pou ou. Paske pa bliye lè w pa ka dòmi, Nòmalman, ou ta sipoze fè 8 èdtan ap dòmi le swa, epi ou pase tout nwit la ou bat nay. Ebyen ji sa ap bon pou ou paske ou gen anpil vitamin ke ou pèdi, ebyen ji sa a l ap ranplase yo pou ou. Ji sa kijan ke ou pral fè l? W ap byen lave kawòt ou, w ap byen lave l, byen lave l, ebyen w ap pran kawòt ou w ap grate l, w ap retire ti po ki sou li a. Lè w fin grate kawòt la, ebyen si ou pa gen blendè w ap graje kawòt ou. Lè w fin graje l, w ap pran pòm nan, w ap byen lave pòm ou, jan ke yo konn di nou an, pòm li menm ou pa dwe itilize l avèk po, se pa vre. Kisa ou ka fè ak pòm nan? Ou p ap grate pòm nan nòmalman pou retire po a. Men pòm nan nòmalman li gen yon ti bagay sou li, e kòmsi se yon ti plastik. Pòm nan w ap pran, w ap pran yon ti kouto tab, w ap pase l sou po a, w ap fè kòmsi se yon karese w ap karese pòm nan, tou won, lè w fin pran li w ap lave pòm ou. Lè w fin lave pòm ou, si w pa gen blender ankò, w ap graje pòm nan. Lè w fin graje l, w ap pran bètrav la. Tou kwi w ap fè sa, ou p ap bouyi kawòt la, ou p ap fè anyen avèk yo, e tou kwi w ap fè sa. Ebyen, w ap pran bètrav ou, w ap lave bètrav ou, w ap retire po bètrav lan, ebyen w ap graje bètrav ou si tout fwa w pa gen blender toujou. Ebyen lè w fini, w ap pran seleri a, si w pa gen blender, aprè w fin blende, aprè w fin graje tout sa ke m di w yo, w ap mete ti dlo tou piti pou ji sa pou peze l. W ap pran seleri a, w ap pile l, paske ou pa gen blender, se nòmalman se pile pou pile seleri a, byen pile pou l byen fen, pou l ba w, pou l rann ji ki ladann nan. Men ou menm ki gen blender, monchè, se bon bagay nèt. Lè w fè ji sa, ou pa gen anyen, anyen w ap pèdi, ou pa gen pay kawòt w ap pèdi, ou pa gen pay blend, pay bètrav la w ap pèdi, ou pa gen pay pòm nan w ap pèdi. Ji sa l ap vrèman, vrèman bon pou ou, ou menm ki ap travay sitou nan nwit yo, li vrèman bon pou ou pou ta konsome ji sa 2 fwa pa semèn. Ou menm ki gen pwoblèm. respirasyon tou li bon pou ou. Paske ji sa li menm pa gen anyen ke li pa ka fè imedyatman ke ou swiv metòd ke nou ba ou l lan. Kijan w ap bwè l? W ap bwè 2 tas maten. Aprè maten an, si tout fwa w santi ke ou se yon moun ki nòmal se fè w ap fè l konsa, ou ka bwè l 2 fwa pa semèn. Men si ou pa santi w nòmal se pou maladi sa yo ke w ap bwè l, ebyen w ap bwè l pandan 3 fwa pa semèn paske w ap bwè l jodi, w ap kite demen ekoule, w ap bwè l aprè dmen. Paske pa bliye se yon ji ki fò li ye, imedyatman ke ji an li menm li fò, ebyen li kontre avèk maladi gen de efè ke l ka fè. Ji an l ka soule w pandan ke ou pa t gen dòmi, ou ka gade w ou fè tout jounen ap dòmi, ou fè tout nwit la ap dòmi. Ebyen lè konsa ji an li menm l ap fè travay li pandan ke w ap dòmi li menm l ap travay. Ebyen se tout sa ke THV Tube te pote pou ou. N ap di w mèsi, pataje videyo a, like, Kite kòmantè pou nou, mande nou videyo ke ou vle jan ke ou konn abitye fè l la, w ap mande nou sa ke pou nou pote pou ou. Babay, a la pwochèn!